ou bonswa, depann de kilè ou pral asiste videyo a. Nou te pwomèt ou nan premye videyo ke nou lage a, nan solo a, petèt ou ka pral swiv li. Nou te di ou ke nou pral travay gam yo. Men gam yo se gam do nou vle travay. E pandan ke nou pral travay gam do, n ap ba ou l lan e n ap ba ou l rapid tou. E nou a menm gam do sa, n ap jwe yon bit sou li. L ap tou tounen yon solo. Ann kòmanse lantman pou wè. A se do. Nan do, lè ke ou pral jwe l, premyeman kòmanse avèk men dwat la. Men dwat. Pou jwenn do nan pyano a, sonje, gen 3 nòt. 3 nòt sa yo se 3 klavye nwa e gen lòt 2 klavye nwa. Nou rele yo oktav. Kidonk, apre, nan 2 klavye nwa sa yo, w ap tou jwenn do. Egzanp, ban m ba w yon egzanp. Mwen gen 2 klavye nwa sa yo, w ap gade la. Me yon premye 2 klavye nwa, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm. Sa y ap di pyano sa, se yon pyano ki gen 5 oktav ladan. Kidonk, pou m jwenn do ladan l, m ap vin apre, kidonk, apre klavye nwa. Kidonk, me klavye nwa, m ap jwenn li anba klavye nwa, ki se do. Ok? M ap di la do, lòske me klavye nwa, anben avan m jwenn klavye nwa, avan m teke klavye nwa, m ap konn se do ki anba l. Si m soti la ankò, m ap di apre de sa yo, se do ke m jwenn. Lè m ap kontwole, paske gen yon pati de, gen yon pati twa. Ebyen m ap di dezyèm nan se do. Bon, ann jwe do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Do. Sa se premye pati a. Lè w ap fè do re mi, ou gen 3 dwèt sa yo nan men dwat ou. Si tout fwa ou pa goche nan men dwat ou, lè ke ou rive sou klavye ki di mi an, w ap wè do, re, mi. 3 dwèt sa yo gentan jwe. Ebyen m pral fè yon echanj avèk pous la. Yon echanj avèk pous la, m ap mete l sou fa. Epi m ap pran l nèt ale, m pa gen echanj m ap fè ankò. Sof nan lè ke m ap fè gam do a alenvès, m ap bezwen fè menm travay sa. Kidonk ou pral bezwen chanje dwèt, ki se avèk gwo dwèt sa, si m pa twonpe yo rele l le majè. E se avèk le majè a, se avèk le majè a ke ou pral bat pou w repran menm grenn nòt mi an. Ann wè l. Do, re, mi. Pandan ke m sou mi, m ap chanje, mwen pral pran fa, m ap di fa, sòl, la, si, do. Ann refè l ankò. Koulye a m ap fè l alenvès, kidonk m ap pran l pou m retounen avè l ki se do si la sòl fa mi re do. Ann ale. Do, si, la, sòl, fa. Kidonk, lè m rive sou fa, jan ke m te di w, fòk ou chanje dwèt le majè a, grenn dwèt le majè sa, pandan pous la sou fa, m ap chanje, m ap chanje l, wè avèk dwèt mwen pran l lan, ki se le majè, epi m ap di mi, re, sòl. Bon, Ann ale pou men goch moun ki pa goche. W ap se dwèt sa k ap kòmanse l. Dwèt sa. Kidonk, w ap prale w ap di do. W ap wè. A, sou menm le majè a, a men goch la, se menm le majè a k pra sou le majè a ke ou pral chanje. Lè ke ou jwenn mi. Ant nan men dwat, men dwat la, ou kòmanse l avèk pous. Epi, men goch la, si m pa twonpe, lanilè. Oubyen orikilè. Bon, m pa sonje byen. Men se avèk ti dwèt sa, ou pral kòmanse l si tout fwa ke ou pa goche. Ebyen m ap di do, re, mi. Ebyen m ap chanje, chanje Avèk menm ti dwèt sa m pral pran nòt fa. Menm jan avèk men sa, ou sonje lè ke ou chanje sou mi an, ou al mete pous la sou nòt ki klavye ki jwe wòl fa. Sou klavye ki di fa, anbyen ou mete l sou li. Anbyen, lè ou pral fè chanjman an tou, w ap bezwen chanje ti dwèt sa pou mete l sou klavye ki di fa. Ann ale. Kounye a sèl men goch. W ap pran san w ak tan w pou w ka fè l paske si tout fwa ou pa konn gam yo, ou p ap ka jwe, ou p ap ka jwe. Ann ale. Do, re, mi, epi m chanje. Fa, sòl, la, si, do. M ap pran l alenvès kounye a. Koulye a, men ni. Do, si, la, sòl, fa. Lòske m sou fa, m bezwen fè chanjman avèk menm li majè a. M ap mete li majè a sou mi. M ap di mi, re, do. Kidonk, ou fin jwe gam. Bon, ann ale avèk de men, nou konnen ke videyo a pa ka twò long. Ann ale avèk de men byen lan, swiv. Menm sa w te fè yo, kidonk swiv premye pati avèk men dwat la byen lan, dezyèm pati avèk men goch la epi pou w ka jwe l. Si tout fwa ou pral swiv pou jwe gam nan, ou ka desann pyano sou Play Store, menm lè w pa gon pyano, avèk telefòn ou an ou ka aprann jwe gam nan pou jistans e akonpayman lòt sa nou bay lage pou ke ou menm ou ka jwe l. Avèk 2 men, fòk ou bat pou w jwe gam ou avèk 2 men paske ou pral bezwen nan pyano a ou bezwen jwe bas si tout fwa ou pa jwenn yon basis, si tout fwa tou se ou sèl kap jwe fòk ou degaje w pou w jwe. Ebyen an avan. Do, re, mi. Sonje, kounye a la lè m rive sou mi, Fòk m chanje, fòk m chanje pou m ka ale pran fa, men fò m fon chanjman. Paske se avèk men dwat la, m di w fòk ou mete l sou fa. Kidonk, menm ti dwèt sa fò w mete l sou fa, paske fò w chanje. Epi m di fa, sòl, la, si, do. Do, si, la, sòl, fa, epi m ap fè menm chanjman an avèk kounye a avèk majè a, epi m ap di mi, re, do. Ok? Ok. An nou fè yon repase l ankò. Ou gon grenn bagay pou fè. Pou w ka jwe gam nan fò w bat pou w repete l nan bouch ou. Fò w di do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Fòk ou make sure ou kenbe ke yo nan tèt ou. Epi w ap prete zòrèy ou yon ti kal atansyon pou w tande son k ap fèt la, ki kote ou fè erè avèk ki kote ke ou pa fè erè. Si tout fwa, paske Mizik la, fòk ou, se yon bagay, fòk ou ouvri zòrèy ou pou w ta ka tande l, pou w ka kapte l, se avèk son ki vini an ou pral wè, lè yon mizisyen ap jwe, w ap frape, w ap di anben m wè misye ap jwe nan do, oubyen m wè misye ap jwe nan fa. Ou jis ap kontinye. Ann pase.